The song we learned in Zimbabwe. You are Alpha. Ok. Jodi an, n ap ba w yon sitasyon ki gen kòm mo kle, pridans. Menm si w ta wè pridans lan pa anndan l. So, kòman sitasyon an di? La vie ne jugera que le malheur, car elle jugera toujours son résultat. An kreyòl, si m ap tradui sa an kreyòl, m ka di vi a p ap jije malè an. Men, l ap tann lè malè an fin fèt pou l jije rezilta l an. Se sa m kapab di an kreyòl. Men, sa pa vle di tradui a, ou konprann li. Ou ka tradui l ou pa konprann li. Tradui diferan avèk eksplike. Enben, kounye a m pral ba w yon ti eksplikasyon de li byen rapid. Vi a p ap jije malè, men l ap jije rezilta ke malè an pote a. Men yon sèl grenn bagay ki ka epanye w, pridans. Sa sa vle di? Ou wè vi an? Vi an p ap vin di w, pi devan la a, gen tèl bagay, pa pase la. Vi a p ap vin di w sa. Si se pou vi an, chak jou w ap pran nan malè. Paske konbyen fwa sa rive w deja pou vi a parèt li vin di w, so, ey, ou wè wòch sa? Pa frape pye w ladan l. Si w frape pye w ladan l, w ap pèdi 5 zòtèy ou yo. Sa p ap fèt. Men l ap tann lè w fin frape pye w ladan l, lè w fin blese, so, avèk doulè an, l ap vin, kounye a l ap vin jije. Kòman l ap jije? L ap fè w wè kèt. Gade yon tenten menn, gade yon bagay, gade yon sesi, gade yon sela. Ou wè li se sa l ap di w, o si m te konnen, si m te konnen, si m te sesi, si m te jwenn yon moun te di m tèl bagay. Ou wè li, tout sa yo la l ap jije. L ap fè w wè ke sa k rive an pa jis. Men poukisa depi avan li pa t di w non, pa pase sou wòch sa. Men, ou konnen lè w pridan, lè w pridan, so, m panse si nou gade nan diksyonè, nou ka wè sa pridans lan vle di. Lè yon moun pridan, lè w pridan, m ka di w prèske parèt tankou yon prevwayan. W ap wè èske si w frape pye w nan wòch la, èske l ap bon pou ou. W ap wè èske jodi an, m gen plan pou m al Senmak, èske si m ale l ap bon pou mwen? M gen plan al tèl kote, èske si m ale l ap bon pou mwen? Lè w pridan, ou prèske yon prevwayan. Wè li, se pridans k ap delivre w, k ap sove w anfas lavi. Paske vi a li menm li pral jije malè an. L ap tann malè an fin fèt pou l jije rezilta l lan. L ap fè w wè ke, waw, vi a pa bon. Li ka menm di w, o, wè, wè, Bondye, Bondye wè sa k pral fèt la. E sa l pral fè w wè? Bondye wè sa k pral fèt lan, so, li kite sa fèt. Tout sa yo se erè. Men so sorry sa fèt deja. Wè li, sa fèt deja. L ap jije rezilta lan. Vi an li menm li p ap jije malè an. L ap tann malè an fin fèt. Men grenn konsèy mwen pou ou jodi an, se viv avèk pridans. W ap wè pifò, pifò sitasyon m yo gen pridans ladan yo. Poukisa? Paske m vle ede w. You know, m vle ede w. Pandan k mwen menm mwen vle ede w, ede tèt ou tou. Kòman w pral ede tèt ou? Ede tèt ou se aplike konsèy mwen yo. Aplike konsèy mwen yo si ou wè yo bon. Dezyèmman, kòman ou ka ede tèt ou se banm yon grenn abòne. Toujou banm yon like. Toujou kite yon kòmantè. Apre sa anyen ankò. M panse ki pap etire anyen nan ou. Ou wè li? So, viv avèk pridans. Pran konsèy. Ou wè li? Lè konsyans ou parèt li di w, a, ou t ap pase la, ebyen pa gen pwoblèm non. La s on bon wout li ye. Ou ka toujou renmen pase la. Men jodi a, pa pase la. Pase la pito. Ebyen pa fè tèt di. Pa fè tèt di. Ou wè li? Analize sa ki parèt devan w lan pou w wè èske se pa yon bon konsèy. Ale, ale, kote l di w lan. Paske vi a li menm li p ap jije malè an. Men se lè malè an fin fèt, li pral fè w wè ke si w te sesi, si w te sela, si m konnen m te sesi, si m konnen m te sela. Men yon grenn bagay, si w te gentan genyen nan ou, ki p ap pèmèt sa rive, se pridans. Jodi a m vin konseye w pridan. Pridan nan tout sa w ap fè. Pridan nan tout sa w ap fè. Men manje w ap manje ou dwe pridan. Se sa m vin konseye w. Mèsi, mèsi. Pandan mwen menm m ap ede w, m ap ede w twouve kèk bagay ke ou te konnen deja oubyen ou pa t konnen tou. Silteplè, ede m avèk yon grenn abòne. Please! Please! M konnen ke m ap soufri anpil avan mwen jwenn grenn abòne pa w lan. M ap mande w anpil. Men m vle w kwè ke menm si m te gen 100 000 abòne deja, ou menm k ap gade ki poko abòne, san ou m pa ka rive. M ap tann pa w lan. Silteplè, konprann sa. Grenn abòne pa w la enpòtan pou mwen. Please, konprann. se zanmi w. Mèsi.